Yeah, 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 sa k gen la, sa k gen la. Youn nan bagay m te vle di, sitou avèk moun ki nan medya yo. Avan nou pòs yon bagay, pito nou chache bon enfòmasyon, sinon, yon grenn pòs ou fè pa menm ka afekte yon moun menn, sitou nan jan de bagay sa yo. Ou konprann? Yon bagay fenk pase, ou pa menm konnen menm epi ou gentan mete yon dal bagay. Ou konprann? M t ap sot jwe Iwa. M t al fè 2 jou Iwa, m t ap sot jwe Iwa. M ap kouri pou m al nan yon ti pwogram, yon fèt yon zanmi m Leyogàn. M di l ap fè yon ti fèt lakay li. Mwen m ap gentan kouri ale paske l ap ban m chalè, li di fò m gentan la. M ap kouri ale, men m vin pran pann. Kounya la menm lè m ap fè rapid, gon patnè m ki rele Nadal. Ki nan Kafou Bak, pou moun ki konn Jeremi. Kounya Nadal di m konsa, men misye konn soude. Li di m konsa li pap ka soude. E men e se te mòflè a. Li di li pap ka soude mòflè a, se yon lòt bòs ki ka fè l pase soudi pa l la twò di. Kounya l mennen m kot bòs la. Okontrè Nadal rete avè m. Se aprè l te di m konsa l gon bagay pou l al fè epi l vin ale. Men demwazèl ki avè m nan, e men yon lòt bagay ankò. Yo di arete Black Boy avèk madanm ni, e nan bagay pònografi. Ou wè sa m di w la? Sa ankò la, sa bagay kòmsi ki afekte relasyon m, ou wè sa m di w la? Demwazèl ki t avè nou an, li fè pati staff la, li konn avè nou dèfwa lè n pral jwe. Ou konprann? Men, otomatikman, te gon fanm, nan tou di, y arete, men sa e, sa e, sa e nèg ki nan medya Jeremi yo, wi. Y arete Black Boy avèk madanm ni nan bagay pònografi, se yon minè, whatever. E, men demwazèl la te toujou di m, pou m kontinye, demwazèl la te toujou di m konsa li fè l gon zanmi l Jeremi. Sa a pa yon manti ladan li te di m sa. E men m pa t janm konn kiyès zanmi. Epi lè n rive anba lavil, men si m pa t pran, si m pa t pran pann nan pou m te al nan ranje machin, bagay sa pa t ap rive la non. Ou konprann? Kounye a la menm, se nan ranje machin kounye a li menm, manzè, demwazèl la genlè rele ti dam nan. Li di l men li nan vil la, se ale l prale. Ti dam nan menm tou vini. Men nou menm menm lòt nèg yo, mwen a lòt nèg yo, e ranse n t ap ranse. Epi yo vin, demwazèl la vini vrèman, y ap pale. Y ap pale. Se apre demwazèl la ap di nou konsa ke ti dam nan di konsa pou nou ba l woulib, pou nou lage l Okay. Li di konsa, li di l non, pa gen plas, e pa t ap gen plas vre. Poutan, si te gen plas, nou te ka ba l woulib la vre. Kounye a la menm, li di konsa, e okontrè, se nan menm li di m ba l 500 goud. E m fè youn nan nèg yo, m di, a, ba l 500 goud la. Kounye a la menm, li bay ti dam nan, li di dam nan l ap pran machin. Sa fini. Nou menm, n al nan wout nou. Si pa egzanp, te gen yon bagay ki te fèt, m fè 4 èdtan anba lavil. M pase devan pòs polis, kòmsi, ay pou moun ki konn Jeremi, wi, Kafoubak, yo pa arete m. M pase nan pòs polis Wozo, yo pa arete m. Y al arete m jis lè m ap kite, m ap kite Grandans nèt, yon kote ki rele Dichiti. Jan chèf de pòs la di an, yo di machin sa gen yon alèt kidnapin sou li. Sa vle di, nou kidnape yon timoun, se konsa l di. Kounye a m di, men chèf la kot timoun nan? Kounye a l di, a bon m pa t menm konnen si se te yo menm ki nan machin nan. Pou jan yo ban m alèt la, se kòmsi se yon machin ki chaje bandi ladan l. Kounye a la menm, ou wè jou sa, sanble si machin nan te menm gen yon poul de plis, t ap gen plis bagay. Kounye a, misye ale fè nou retire bagay sou nou, mete nou nan gadavi. Ou wè sa m di w lan, m di Chiti. Apre l di m li pa ka fè anyen pou nou paske se alèt li jwenn, li p ap ka voye n ale. E lapolis ap vin chache nou. Ap vin chache nou vrèman. La minote nou, okontrè menm. La minote m, e chèf la minote m. Nan menm machin m ankò. Avèk demwazèl ki t avè nou an, avèk chofè a. Epi li kondwi machin pa m nan, l al nan komisarya. Lè m rive anba, yo di demwazèl la, tout manman l te vin pote plent. Demwazèl la, tout manman l te vin pote plent. Kèt. Men kiyès moun ki di konsa machin nan, machin sa gon alèt kidnapin sou li a? E manman an menm a demwazèl la t al pote plent. Sa vle di m pa fin konprann pati sa. Epi pou kontinye, lè pèp la, lè moun Jeremi vin konnen kòmsi, vin konnen kòmsi bagay sa, kounye a yo pran lari. Lè yo pran lari, kounye a, e lapolis anndan an, kòmsi m pa konnen, yon enspektris ki te vini, li di ke nou pa t ladan l, se pa t nou menm, se pa pou nou manda a te fèt, se te pou demwazèl ki avè nou an, se li ki konn pale a tifi a, se pou li e manda a te fèt. Li di e l ap y ap fè libere nou, se demwazèl la y ap kenbe. Demwazèl la pa moun Jeremi. Nenpòt moun ka pale avèk yon moun nan telefòn. Ou wè sa m di w lan? Demwazèl la se atis li ye. E lòt ti dam lan, li gen telefòn, tout moun gen telefòn. Yon moun ka pale avèk yon moun nan telefòn. M pa wè kòmsi ki repwòch ki pral gen si yon moun ap pale nan telefòn, dayè yo pa t konn kwaze de fas deja. Kounye a la menm apre sa, bon, pèp la kontinye pran lari, epi yo vin lage demwazèl la. Sa pa t menm pran yon 30 minit menm. Men youn nan bagay m al met nan lespri m, youn nan bagay m wè tou, si pa t gen tout bagay sa, franchman, te ka gen pi gwo dosye. Te ka gen pi gwo dosye ankò. Bon, e mwen ki pi popilè, sou mwen. Ou konprann? Epi bagay la fèt trè rapid. Men franchman, sa m vin wè tou, gon bann moun k ap pran prizon. Yo pran prizon inosamman. E se paske yo pa gen moun ki pou pale, moun ki pou defann yo, ki fè moun pa wè vrè rezon ki fè moun sa yo nan prizon an. Gen moun ki nan prizon k pa janm jije. Yeah. Epi m ap, men kote bagay la etone m. Tout Jeremi, tout Jeremi di ti dam sa fè yon DJ nan vil la pran prizon. Sa poko menm gon mwa wi menn. Antouka, m te jis kòmsi, m te jis kòmsi vle eklèsi nou. E pou sa k te pase a, paske m gon bann fanatik, gon bann zanmi ki te vrèman enkyete. E sitou nan jan de ka sa. Ou konprann? E menm sa m te vle di nou, m pa t fè twòp tan. Sa te ka, lè yo desann Jeremi avè m nan, sa te ka fè yon 30 minit. 30 minit, epi yo libere nou, epi pèp la, moun lakay mwen yo, monchè, m vrèman kontan. Paske moun lakay mwen yo montre m nan ki pwen yo gen lanmou pou mwen. E si se pa t yo menm la, papa, m te ka fè plis tan nan prizon menm. Men wi, m te ka ale gouye dosye ki t ap fèt sou mwen la, menm si w tande yo vin di m konsa, se pa t mwen menm, yo pa t fè manda pou mwen, ou ka wè pawòl. Wi. M te ka jiska prezan la papa m ap boule prizon la frè m. Antoulèka, mèsi tout blòk nan vil la, tout fanatik ki te enkyete yo. Ou konprann? Mèsi bokou. E mwen menm m pap janm sispann travay pou nou. Yeah. Medya yo ankò, avan nou pòs yon bagay, chache bon enfòmasyon l ap pi bon paske yon pòs ou fè papa ka afekte moun nan men. Li ka fè yon gwo enpak sou moun nan. Ou wè sa m di w lan? Apre sa, ou pral chache pou mande eskiz, yo, li pa fè sans. Ou konprann? Antouka, mèsi bokou, men m te jis bezwen eklèsi nou. Yeah.